Salut, salut, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm gras a Dye. Pou mwen, m ap lite ak Jezi. Jodi a, mwen pote yon lòt ti videyo pou nou. Videyo jodi a, mwen pote 5 gwo revanj pou nou ke nou ka tire kont yon moun ki kòmanse egri de nou, yon moun ki kòmanse rayi nou. Paske imedyatman moun nan kòmsi li kòmanse egri de ou, de yon bagay w ap fè, de yon pòs ke ou okipe, m pa bezwen konnen. Paske ou konnen lèzòm, kèlkelanswa sa ou fè a, w ap toujou jwenn moun ki kòmanse egri de ou. Ou p ap janm jwenn tout moun renmen ou. W ap toujou jwenn enpe moun renmen w, enpe moun rayi w. Ok avan m kòmanse map pran yon ti tan pou mwen remèsye chak grenn abòne m yo ou menm ki toujou like ki toujou kòmante e pataje video yo yon gran mèsi e ou menm tou ki pako abòne mwen envitew gade yon ti video ou pap regrèt aprè si li nesesè ou va abòne map pran yon ti poz map retounen. Ok mwen retounen back jan ke m te di nou an mwen pote 5 gwo revanj pou nou ke nou kapab tire kont yon moun ki kòmanse egri de nou ok e premye revanj ou ka tire kont yon moun ki kòmanse egri de ou se mete Bondye nan tout sa wap fè ou bezwen pou toujou lapriyè paske lapriyè pa gen chenn li pa kase pa gen montay li pa deplase ou konprann sam diw lan se toujou priye Bondye. Dezyèm revanj ou ka tire kont yon moun ki kòmanse egri de ou se jis pa aji pa emosyon. Imedyatman ou ap aji pa emosyon kòmsi ou pral toujou jwenn difikilte sou wout ou. Se pa tout sa yon moun di w ou dwe ba li repons. Se pa tout sa yon moun fè w ou merite kòmsi fè revanj. Se jis kòmsi mete ou cool. Ou bezwen kèk ti konprime vag pou bwè pou jis toujou vag, kèlkelanswa sa moun nan, sa yon moun te di w ki pou deranje w, se jis montre l ke li pa deranje w, li pa rive sou ou jan ke l te vle l rive sou ou a. E twazyèm bagay, ou bezwen chèche plis popilarite. Ou bezwen kòmsi, pa egzanp, si kòmsi ou te konn, ou te sèlman ap kòmsi rete lakay ou sèlman, ou bezwen kòmsi ap, ou se lakay ou sèlman ou te konn ap travay, ou bezwen kòmsi sòti tèt ou, kòmsi pou fè plis moun konnen w ki sa k te konn konnen w yo, ok, ou bezwen fè plis moun pale de ou, men se yon bagay ki byen pou fè, ok. E katriyèm bagay ou bezwen pou travay plis, se travay plis ke jan ou te konn travay yo. E senkyèm bagay ou bezwen fè plis pwogrè. Imedyatman w ap fè plis pwogrè. Pa egzanp, si se yon bekàn ou te genyen, ou bezwen travay plis pou w achte yon moto kounyela. Aprè ou fin gen yon moto, kounye a ou bezwen pou w achte yon machin. Kounyela, w ap wè moun nan, l ap santi li gen anpil pwoblèm. W ap santi li panike anpil de tout pwogrè sa yo li wè w ap fè a. Imedyatman li wè w ap fè plis pwogrè, l ap santi li pran yon kou. L ap santi li gen yon pwoblèm avèk pwòp tèt li. Paske l ap wè tout sa li t ap eseye pou ba w difikilte sou wout ou, l ap jis wè vrèman yo pa rive sou ou. Se la m ap kite ou, n ap wè nan yon lòt ti videyo ankò e m swete ou Bondye pwoteje w e sekirize w nan tout sa w ap fè. M ap mande w kòmante e pataje e kite yon like. M panse sa ap fè m kontan anpil, sa ap fè m travay plis pou ou. Ok, mèsi e babay, n ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Bizou!